Gen 23 zan depi m bò isit la. Depi m bò isi a mwen m tout sa k pase m toujou lakay mwen rele Bondye m ap sèvi al legliz mwen pran bib mwen al legliz. Sa senpleman mari m mouri m pa gen pitit k ap travay m pa gen kote pou m ale se sa k fè m pa janm al anfèmen kay tout moun ap soti mwen m te oblije mwen rete la m pa soti men pliske m tande yo di 3 jou yo bay. Sa vle di mwen menm deside vle ti valiz mwen ranje la jis ki kote m ta pral fè 2 jou paske m pa gen pitit ki pou anfèmen yon kay mete m, m pa gen lajan nan men m menm pou m manje, m pa t vle deplase la. Sa vle di mwen m pa t vle deplase, tout moun ap deplase mwen m pa t vle deplase paske m granmoun, fò m gen yon ti kòb nan men m pou m depanse, m pa ka rive se bèlfi oubyen moun k ap ban m manje. Sa vle di m pral chita sou kont yon moun, sou kont yon bòfrè la kounye a. Paske m pa ka e Bondye konn leta, m pa ka fè tèt di, m ap oblije fò m ta deplase demen si Dye vle, paske yo di 3 jou yo bay m pa konnen, m pa ka chita deske yo di sa. Deske se leta k pase lòd li, ou konprann, m oblije. Sa vle di ou prè pou kite kay ou an? Wi, m prè pou m ale. M prè pou m al fè 2 jou kote, m pa konn konbyen jou y ap di pou yo, pou m ta retounen la, paske m pa ka al abite ka moun. M pa ka al abite ka moun, m pa gen lajan nan men m. Pitit mwen p ap travay depi tan pou l ta anfèmen yon kay mete m. M wè yo, si yo te gen, yo t ap anfèmen mete m. E sa k fè tout sa k ap pase, mwen rete la. Alò, m jwenn mwayen plis ke si yo pran sa nan televizyon, yo tande. A vle di mwen, m pa ka fè tèt di m pou m rete. M ap oblije fè m deplase. Enben, nan sans sa, sa w ap mande a otorite yo? Ebyen, sa m ap mande a otorite yo, m ta mande Bondye pou zòn nan ta vin a bon, sa vle di pou tout moun ta nan antre yo, ap regle aktivite yo, fè komès yo, moun pa ka antre, moun pa ka fè anyen nan zòn nan. Tandiske nou menm, nou la, anfen. Nou toujou la nan kay nou, bagay sa yo. M ta renmen pou zòn nan chanje, pou Bondye fè yon bagay tou. Menm se pa lòm k ap fè, men e Bondye ka fè yon bagay pou nou. Paske m wè peyi a kraze nèt. Menm manje ou pa ka manje, ou malèrèz ou pi mal. Ou pi mal, ou pa gen lajan. Ou gen 200 dola ou pa ka achte yon ti mamit diri pou se si, pou se lòt bò pou manje. Ou antrave nan peyi a. Nan trave. Nan trave. Nou menm ki malèrèz nou pi mal. Ki pa genyen nou pi mal. Mèsi madam. Ou devan lakay ou, w ap fè ti pwomennen. Kòman ou ye menm? M mal alèz. Sa k pase menm? Men bon, move van ka vante m. Move van vante m tout jan. Li vante m ekonomikman, li vante m ensekirite, e m mal dòmi. Yo di w la, yo ba w 3 jou wi pou kite zòn nan. Eben, si yo ban m 3 jou pou m kite zòn nan, yo gen yon kote yo prepare pou mwen. Depi yo prepare yon kote pou mwen, èske m ka soti m al dòmi nan lari a? M mal alèz. Èske yo prepare? Se konsa m te konnen depi lontan se sa te konn fèt. Leta, si l di m kite zòn nan, li gon kote l prepare pou mwen. Men si l pa prepare yon kote pou mwen, menm leve maten an, menm yon kafe m pa ka bwè. Èske m ka bote? Tande m wi. Menm yon kafe m pa ka bwè. E Leta di m kite zòn nan. Leta gon mo l ap di avè m. Paske se bebe m ye nan bèso. Apre Bondye. Depi isiba, se sèl Bondye ki responsab. Konbyen tan w genyen depi w ap viv nan zòn nan? Mwen menm? Oh. Konbyen tan m genyen m ap viv nan zòn nan? Depi 2004 m nan zòn nan. Sa vle di ou gen pitit nan zòn nan tou? Non, pitit, m pa gen pitit nan zòn nan. Sa sa di w lè w te tande nouvèl sa? Oh! M di tout a Jezi. M pa responsab, e Jezi ki responsab kòz mwen. Mèsi madanm. Mèsi. Ok, e nou remake wout la bloke pou antre nan ri Sen Maten, Wòch, Kawotchou, enben machin, kisa k koz? Paske nou wè popilasyon an ti jan sou tansyon. Kisa k koz sa? Depi yè cha a k ap plede tire sou nou anndan ri Sen Maten. Ki cha? Cha bòy yo. E Mikanò gen yon frè l ki nan cha a ansanm avè nèg Kanèl yo, yo pase pa anwo yo vin simen bal sou nou. Konsa, san n pa fè anyen? San n pa fè anyen. Men kòman moun fè konnen ke se frè Mikanò ki nan cha a? Bon, nou rekonèt li. Nou wè vizaj yo? Wi. Sitiyasyon sa n ap viv la, depi kilè n ap viv li? Depi yè. Men poko janm gen okenn lòt otorite. Pa gen ankenn jounalis ki vini anyen menm, depi yè n ap soufri a nou pa jwenn ankenn. Depi yè, èske gen nan nou ki viktim? Men pitit sa pran 2 bal. 2 bal. Kilè l pran bal sa yo? Depi yè l pran, nou t al mennen l jeneral. Men ki laj, ki laj misye menm? Ki laj ou? Kote misye te ye devan an? Devan an la, l t ap achte yon manje. Ak kiyès l ap viv? Ak kiyès l ap viv? A sè l. Kot manman l? Manman l al vann. Kisa n ap mande menm nou menm? Nou menm n ap mande jistis pou gouvènman an. Nou menm ki anndan ri Sen Maten, pou gouvènman an di yon mo pou nou, paske nou pa fè anyen. Nou wè cha pede tire sou nou, pase pa nan mache a vin soti la. Lè nou wè sa, nou oblije met machin bare. E lè sa, bal ap demare, nou menm e kouri n ap kouri. Depi yè nou anndan ri Sen Maten, nou pa gen anyen menm. Nou pa jwenn yon moun vin vizite nou, di anyen, anmwe n ap rele depi yè. Aprè piti sa, pa gen lòt moun ki pran bal? Non, gen moun ki frape, ki nan rale. Kon, èske se pandan tout jounen an, e depi cha pase l tire sou nou oubyen? Wi, l tire, wi, la tire tout Lasalin, wi. Cha ap domine nou la, wi. A wotè dòm oubyen anlè li tire? Ra sòl, wi. Li pa tire anlè. Si l tire anlè, nou pa gen moun ki ka viktim. Si anlè l tire. Men sa k fè, sa k fè yo tire sou nou an menm? Sa k fè koz? Enben yo menm ki konnen, yo konnen. Bon, nou menm nou pa fè anyen. Gen yon mesye nou t ap sot nan koridò an, an parèt mesye yo ba l yon bal la. Ki mesye a? Mesye a lopital, San Fwontyè. Men èske moun anndan ri Sen Maten gen pwoblèm avèk Mikanò? Nou pa gen pwoblèm a Mikanò. Nou pa gen pwoblèm a moun nou menm. Nou pa gen pwoblèm a okenn. Sa vle di nou just rete konsa, nou wè cha a vini, l ap simen bal. L ap simen bal sèlman. Nou pa gen pwoblèm a Mikanò. E ti piti sa, si w ta renmen di leta yon bagay akoz de jan w viktim nan katye lakay ou, kisa w t ap mande leta a? M ap mande pou chak zòn yo, pou yo fè lapè. Se pa sa, pèp la ap toujou viktim. Ou ta renmen gen lapè? Wi. Men kounye a la, lè w fin viktim, sou kont kiyès ou ye la kounye a? Sou kont paran m. Depi lè ou fin pran bal yo ye a, kijan ou santi w parapò? Fè m mal. Fè m mal, m pa ka dòmi. Fè w mal anpil? Sa vle di si w te konn jwe ti foutbòl, kounye a ou oblije pa ka jwe l non? Jamè. Lè w fin pran bal la, ou kouri oubyen ou enkonsyan? Ou tout obò ou enkonsyan? Non, fò m kouri. Ou kouri? Wi. E menm bal la t pran nan tou lè de pye, yon sèl bal ki tou pran nan tou lè de pye wi. Ok. Mèsi. Mèsi. Mwen pa ka viv nan peyi a. M ta renmen gouvènman Jovenel, hein, gouvènman Jovenel pou pale kòman mache fè pa ka viv, kòman mache fè pa ka vann, hein, yon pil moun Lasalin. M pa gon grenn mèb lakay mwen mezanmi. M pa gon mèb lakay mwen non. Mesye Lasalin yo pran tout wi. Yo pran tout mèb yo wi. M te gon vye frizè m te konn defann mwen vann ti dlo yo pran li. Mezanmi, gade jistis non, mande jistis non mezanmi. Kounye a men yo vini avèk yon cha, yon cha, moun Mikanò vini kounye a la pou yo mete nou deyò, pou moun Lasalin antre, chèf ki vini. Lè nou kouri la ri Senmaten, nou soti Senmaten, n al pran abri Lasalin, nou wè menm menm man parèyman. Bagay la pi rèd toujou, nou pa konn sa pou nou fè nou menm. Nou menm moun Senmaten, nou pa konnen nan n ap fè ni nèg Lasalin, ni nèg Mikanò, ni nèg Gabriyèl. Paske jan n ap viv la nou menm, anndan yon geto, moun pa konn viv konsa. Menm moun Kananèl yo viv pi byen pase nou. Bandi Kananèl viv pi byen pase nou. Pèp Senmaten, nou pa kapab, nou pa ka dòmi. Nèg Tokyo ap vide bal sou nou. Nèg Anèl ap vide bal. Nou pa konn kisa pou nou fè. Ou mèt mande tout machin k ap sikile. Kote gen sekirite? Wi Doktobri, wi Senmaten. Nou pa ka viv chak jou. Moun ap pran bal. 7 è di swa, Mikanò te voye 2 kamyon cha vin tire sou nou. M gon frè m ki sèlman yo tire sou li, tout kò l se tou bal li ye. E pa lòt moun, Mikanò, nèg Janjan yo vin tire sou nou anba nan Bwadòm, anba sou gran ri a. Mikanò sible nou, nan ri Senmaten. Mikanò voye cha vin tire sou nou. Nou pa gen kote pou n ale. Tout kote pou n ale, se Lasalin. Mikanò anpeche nou viv Lasalin, anpeche nou viv ri Senmaten. Se lapè nou mande pou Mikanò ak tout ekip Janjan yo. Kot frè w la? Kot frè w la? Frè m nan, li pa anba Lasalin. Li pa mouri? Non, l pa mouri. Li pa mouri. Li pa mouri. Li pa se lè Mikanò fè tout bagay sa, Mikanò fè tout bagay sa. Yo vin sou vye machin. Mikanò vin chache nou vit. Wi, madanm nan la, ou pa. Nou la ri Senmaten, se chak jou, se chak jou yo vin la avèk yon cha, vin la pèsiste nou, yo vin tire sou nou. Nou menm nou mande Mikanò pa moun Lasalin, kisa ki enterese li ki fè li enpeche nou viv tout kote nou ye. Ok. Wi. Nou soti se Lasalin nou vin Senmaten, li rakousib nou a yon cha. Tout jounen ap tire sou nou, enpeche nou viv. Nou pa ka dòmi leswa, nou pa ka chita nan kay lajounen. Moun moun Lasalin yo, chak kou yo leve gè, yo di e pi fò bon grenn pen yo mete touye. E sa se kou yo leve gè ap mande lapè. Nou pa ka viv ak moun sa yo. Nou mande yo avèk moun sa yo depeche nou viv la. Ou la avèk timoun ou yo, kòman ou ye? Mwen byen wi, mal mizè k ap touye nou, nou pa gen lajan. M pa gen kote pou m ale, si m te gen kote pou m t ale, lè si m ta ale deja. M pa gen kòb, m pa gen lajan nan men m, m pa gen anyen pou m bay timoun yo. M pa ka soti, m pa ka fè anyen kote. Men yo ban nou 3 jou pou nou kite zòn nan. Bon, si m te gen kote pou m t ale, lè si nou ta ale deja, e paske m pa gen kote, m ak 4 timoun, m pa gen anyen pou m ba yo. W ap viv nan zòn nan lontan? Wi, depi 2004. Kote mari w? Al travay. Ok, lè, bon, yo ka kwadriye devan. Mari w pa konn pè lè l ap soti devan? Bon, ou oblije se la pou l pase. Oblije se la pou l pase, l pa gen kote pou l ale. Ebyen nan sans sa, toutan yo pa ban nou yon lòt kote pou n al viv, nou prè pou n mouri la? Nou prè pou n mouri? O non de Jezi nou p ap mouri, nou gen Jezi avè nou. Jezi avè n, l ap pwoteje nou. Depi nou gen Jezi nou pa ka mouri. Depi w ap sèvi Bondye ou pa ka mouri. Depi w gen Jezi nan lavi w sèlman. Se sèlman Jezi sèlman ki ka sove w. Menm lòm nan pa ka sove w, sèlman Jezi ki ka sove w. Menm lè w tande kraze brize, sèl Jezi ki ka sove w. Nan sans sa, kisa w ap mande a responsab yo la? Depi yo ka reskonsab mwen ak 4 pitit mwen yo, mesye a gen 3, m gen 3, m pa gen pwoblèm pou m soti, depi yo ka reskonsab a toule 4. Men leta te konn pote asistans ban nou bò isi an deja? Non, m pa konn jwenn bagay sa, m pa konn patisipe ladan yo. M pa konn gen tan pou sa. Mèsi madanm. Paske m pa gen kote pou m ale. M fenk akouche, menm yon mwa m poko gen, m pa gen kote pou m ale. Men bebe a lakay la sou kabann nan. M fini wi. Yo mande, yo ba w 3 jou pou kite zòn nan wi, kisa w di m pa gen mwayen nan men m non cheri, pou m ale a. Fò m ta gen yon mwayen nan men m pou m ka al a bebe a. M pa gen yon goud nan men m. Ok, ok. Men depi konbyen tan w ap viv anndan Vilaj de Dye? M isi a lontan wi. Men nan sans sa, sa w ap mande a responsab yo ki mande w kite la? M pa gen kòb nan men m, m p ap ka ale. Fò m ta gen mwayen nan men m pou m ale. M poko gen mwa non, avè la m akouche. Apèn gen 15 jou wi. Ok. Mèsi.